Hello mes amours, jodi a m pote yon nouvèl resèt pou nou. Yon resèt ki vrèman fasil, rapid, ekonomik pou w fè. Paske se sèlman 2 engredyan. Wi, jan w tande a, ou bezwen sèlman 2 bagay pou fè mèvèy sa. Swiv avè m, m pral montre w. De engredyan sa yo pa lòt ke 200 gram lèt an poud, 150 ml dlo glase, m pa menm konte dlo a kòm yon engredyan paske w deja genyen l lakay ou. Sepandan, li vrèman enpòtan pou dlo a glase paske l ap ede nan konsistans resèt sa. W ap gen bezwen tou yon demi pake ji an poud, sa nou rele switi a. Nan videyo sa, m itilize mak Tang, men w ka itilize nenpòt mak ki sou mache a. Sa w jwenn anba men w lan, li bon. Nan yon blenndè, mwen ajoute dlo an, lèt an poud lan, epi ji an poud lan. Mwen ap kite l blende pou anviwon 3 minit. Lè w fèk kòmanse blende l, ou kapab twouve li likid anpil, men pa bay tèt ou pwoblèm. L ap vin pran konsistans li. Se ofiramezi l ap vin rive nan nivo sa. Humm! Gade konsistans krèm nan! Waw! Teste l, fè l! Li gou, ou mèt kwè m, sa vo lapèn. Se yon resèt ki vrèman ekonomik ke w kapab fè jodi a. Paske jan w kapab wè l nan videyo a, li trè senp, li trè fasil, li pa gen konplikasyon. E li gou! Aprè m fin mete l nan vè lan, m ap mete l nan frijidè pou pi piti 3 zèdtan pou li kapab fini pi pwès toujou. L ap vin nan konsistans kòmsi se te yon krèm, men li p ap fè glas. N ap mete li nan pati anba a, nan refrijeratè. Sa a se vèsyon final la. Mwen jis chwazi dekore li avèk yon pil grenadya ke mwen te deja genyen. Men li vrèman opsyonèl pati sa a. Li pa obligatwa ditou ditou pou mete l sou li. Sèlman 2 engredyan an ke nou te fè nan blender a, nou mete l nan frijidè a, deja sifi kòm yon desè. Mezanmi, si w renmen resèt sa a ki trè senp, ki trè fasil, ki trè rapid e ekonomik konsa, pa bliye pataje videyo a avèk zanmi nou, fanmi nou, sitou si nou konnen yon bon zanmi ki renmen bagay dous, yon bagay rapid ki pou fèt, pataje videyo sa avè l. Kite yon like pou nou, pou ankouraje nou, pou n kapab pote plis resèt konsa pou ou. E pa bliye abone ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou nenpòt videyo ke nou adisyone, pou kapab nan lis premye moun ki jwenn li. Dakò mes amours? A byento pou yon pwochèn resèt.